Mesdames et messieurs, nous sommes avec David B, le chanteur vedette du groupe Still Groove. M pa bezwen prezante atis la lè m ap pale de David B. M panse se David B mond la. Men aswè a se nan yon okazyon trè patikilyè. 5 gwoup loko mete anpil moun deyò, yon trè bèl sware. M te je t'aime sa m wè a. Wè, bèl piblik. Men nou konsyan ke gon travay kolektif ki kòmanse fèt. Yes. Nou wè non sèlman Saflòt Jean ke n ap felisite, ki antre nan yon batay, ki mande sipò medya yo, sipò gwoup yo, ke m ap felisite, paske nou fè anpil pwomosyon tou. I love you, bro. David B. I love you, man. David B, byenvni sou Koneksyon. On ti opinyon de sware sa. Enben bon, m te vle konekte. M te santi l te enpòtan. Yes, one love, one love, one love, one love. C'était bien, c'était bien. Ou te anraje, ou te anraje. Oh, mèsi, mèsi. Nèg la te anraje. Li te anraje. Ah, li te anraje, man. Ah, djaz la te bon. Djaz la te bon, mèsi. Still Mèsi. One love. One love, one love, one love, love you. Wi, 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 wi. Yeah, thank you. Donk, yeah, m ap vini. Mwen remèsye Koneksyon. Nou konnen jan bagay la ye, m pa mèt tèt mwen. Pa okipe w. So, m remèsye Koneksyon. Sa m bezwen, m kòmanse jwenn li. Mwen s on militan. Depi Tigwav lakay mwen, e konsa m fonksyone. M pa gen foli atis, paske sa m gen e Letènèl ki ban mwen l. Yeah. Mwen gon don Letènèl ban mwen. Si yo te vann konn chante, e pa mwen mòdè fòkè k t ap jwenn tout konn chante sa a. Wè l? Donk Letènèl ban mwen la volim sa a, m di Bondye mèsi, Granmèt la mèsi. So, jodi a m nan Koneksyon a menm objektif la. Louko, fò bò isi a gen djaz ki ka jwe a Nu Look. Fòk bò isi a gen djaz ki ka jwe a Zenglen. Fòk bò isi a gen djaz ki ka jwe a Klass. Fòk bò isi a gen djaz ki ka jwe a Vayb, Zafèm, ensi de swit. Se sa m ap goumen pou zòn sa a. Paske se kapital ekonomik mizik ayisyèn nan. Li evidan lè gon djaz ki vin nan zòn nan. Big up, big up, big up, big up, big up, big up, big up. Jimmy, Jimmy. Big up, big up, big up, big up, big up, big up. Frè yo, Jimmy. E li li ye? M pa t la non, men ou mèt di sa w vle. M mèt di sa m vle. Di, sa nou panse de sware a antretan, sa nou panse de bèl sware sa, 5 gwoup, 5 gwoup loko. Gade. Sof ke nou rive an reta, men bèl sware. Nou rive an reta, nou pa regrèt paske David B te la. E li li ye pa yo baw. David B. David B, y a pas mieux. Oh, merci. Je me suis amusée ce soir grâce à lui. Voilà. Oh. Menm bagay m t ap di a cheri. E li menm ti a di a. Oh. Wè, lè gason bay manti. Bon bagay. Apa, apa, apa yo bare m, yo pran m la, wi. Yo pran m la. Yo pran m la. Yo pran m la. E sa l ye? En plus, san djòlè, en plus, hein, li fè la, san djòlè. San djòlè. De toute façon, nou, à Paris, nou gen atis pa nou. Wi. Yo gen pa yo, nou gen pa nou. Yo gen pa yo, kite yo, men nou la, nou la, nou la, wi. Yo gen pa yo, nou gen pa nou. Enben yo wè l, wi. Enben lèzòm pa bezwen met linèt pou yo vwa l. Li sa. Ok, David B, nou prale trè vit. Nou gen 2 remak nou fè, mwen menm mwen fè. Premyèman, pwomosyon sware a, ke m wè ou te fè anpil sou paj ou. Bokou, bokou, bokou. E dezyèm remak la, se ke m wè David B ki konvèti l an sipòtè. Sa vle di ou vini jis avan pou sipòte avan bal la, avan tout moun. Pou sipòte gwoup yo. Mwen mete kòb nan pòch mwen. So, djaz la, mwen rete lwen, m abite Oni. Oni, se dans le département 95. 95. Mwen vini, premye djaz la jwe devan m. Pa gen sipèsta nan bagay la. La se goumen n ap goumen pou n jwenn sa n bezwen an. M panse se lè m mouri moun ap wè sa m ye. Mwen m pa gen foli sipèsta, bagay mòdè fòkè, sa p ap itil m anyen. Si w nèg bezwen fè konpetisyon, pran w miko, m ap pran w miko pou m wè si w ka fè m pè. Ok? Mwen m sa m bezwen se zòn sa a gen de djaz ki valorize, gen de animatè ki a la wotè. Ou menm jounen jodi a, lè y ap pale de Guy Wewe yo dwe pale de ou. Lè y ap pale de Wilfrid Petit Frère yo dwe pale de ou, paske w a la wotè tou. Donk li pa ka yon sèl lòt moun, li pa ka nou pandan ke nou a la wotè tou. Nou pa nan konpetisyon ak pèsòn, men n ap bat pou n valorize tèt nou. Se sa k objektif mwen, mwen menm. Poukisa sans de responsabilite sa? Paske m wè w trè sans. E mwen l ye, e mwen l ye. Tande byen, m wè w trè sansib sou playing jazz la. On dirait que responsabilite sa m wè. Se mwen k maestro a. Ou wè sa m di la? Èske w wè nèg yo? Ou wè sa m di la? Gracia Delva konsa, Gazzman Couleur konsa, m jwenn ou David B konsa ki trè responsab. Pafwa se natirèlman, se ou pa menm rann ou kont. Si djaz la pase lèd, se nou ki lèd. Ah ben, bien sûr. Enben, m pa gen pou devwa pou piblik la, m gen pou devwa pou djaz la. M ap veye kowòdinasyon, paske mizik se l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Enben, m ap fè konbinezon pou m mete bagay deyò nan tenpan nou. David B. Se de bagay nan tenpan nou m ye wi. Se kowòdinasyon k pou fèt anndan epi pou deyò jwenn bagay nou bezwen an. David B. Yeah. Jodi a se nou ka rele sware sa se la nuit folle Compas de Paris. Wi. Nou ka rele Coupe de Paris osi. Men chantè m nan wi baby. Men baby, men baby. Mèsi, mèsi. Oh! Pa gen pwoblèm. An? An sa w gen la? Poze non, mwen interview, m nan interview. Ok. Ok, nou ka rele Coupe de Paris, piske se yon bèl sware. Men semèn sa a m konnen w kontan. Sa w panse de albòm Zafèm nan? M pa ka pa pale de li paske m konnen se modèl ou, Reginald Cangé soti yon albòm 16 mizik, donk pa gen dout. M pral di yon grenn bagay. Ou wè yon moun espirityèl, l ap difisil pou l pa akonpanye avèk lèzanj e lèsen pou l fè yon bagay ki pozitif, a la mezi ou l konekte. E m asire m nèg sa yo konekte fon. E depi w konekte w ap jwenn benediksyon Granmèt la, Djadja a. E se benediksyon an nèg y ap jwenn la. Ou wè sa m di w? Mat, love you chantè m. Aya man, one love. One love. Yeah, se benediksyon an. M santi Dener Ceïde konekte, Reginald konekte, epi Granmèt la, Ginen an, ba yo sa yo te travay pou li. Yeah. Ke sa. Nou rete pou di w mèsi. Nèg yo konekte, epi yo jwenn. Paske tank w ap manje plis, apeti ap vini. Tank w ap jwe foutbòl plis, w ap konn drible. Tank w ap abil, w ap fè yon bagay, w ap jwenn abilite a. E se sa nèg yo jwenn. E youn nan kritik nèg yo te jwenn, malgre yo fè Ala de ka, sa pa t anyen. Yo fè Savalou, ki se youn nan ra tèks, sa pa t anpeche Tikè Magazine te ba yo desepsyon de lane. Enben yo pran desepsyon an, yo konvèti l an viktwa de tou lè tan. Desepsyon de lane kounye a se viktwa de tou lè tan. Zafèm. Yeah. Yeah, Still Groove, byen pase aswè a, pa gen dout ladann, tout moun wè ke fanatik yo t ap manifeste, se pa David, m ap di w sa, m gen mizik ki pral soti la, n ap fè ti kontan tou wi. Ah, n ap tann li. Eh wi. N ap tann li. E n ap lite, n ap lite. M gon dènye kesyon David B. Pou talan w genyen, anpil moun ap tann anpil bagay plis de ou David B. M pa rete a Paris sèlman. M rete lòt kote. Ozetazini, patou. M gon patnè Boston ki rele m spesyalman aswè a ke m ap salye Ti Micho. M te tande voice la. Sa te fè m plèzi. Sa te fè m plèzi. Avan m chante, sa fè m plèzi. Sa w ap di moun sa yo k ap tann plis de David B? Dènyè kesyon. A yon sètèn epòk, m ka di mizik pa priyorite m. Paske lè w gen madanm ou gen pitit, ou p ap dakò madanm ret soufri grangou, e travay li ye. Mizik se distraksyon pou tansyon a sik pa touye w. Men la a, m ap ka fè lè de, a la mezi ou gen ti travay, epi m ap akonpanye l avèk lamizik lan. Men pa m di, fò m di nou, si m te ka viv de lamizik, m t ap kenbe l kòm baton. Men m pa nan manti ak pèsòn moun. Se lè m fin travay m ap sonje mizik. Paske fò madanm mwen manje, fò pitit mwen manje, fò kay mwen peye. Fòk telefòn mwen, entènèt la fonksyone paske m p ap viv lwen, m p ap viv pre fanmi m. Donk, se sa k vin rann ke lè w pa gen twòp angouman nan yon bagay ki ba w lajan, ou oblije fè sa k ka ba w kòb la ki se travay la. Se sa k fè w wè yo pa wè talan m jan w ta dwe wè l. Mèsi, nou konnen Men le jou ke, le jou ke Letènèl ban m opòtinite pou m t on bon kote, m ka chante pou m manje, wa va wè m chante kòm osinyòl. Ou merite plis ke sa, mon frère. Yeah. Merci David B, se te Koneksyon Paris. M konekte. Nou konekte. Ah wi, fi m anlè, m anlè. Mèsi anpil. Retrouvez Connexion Paris. L'émission la plus connectée de la capitale. Tous les jeudis de 21h à 23h. En direct live sur la page Facebook de Connexion Paris. Connexion Paris, un rendez-vous à ne manquer sous aucun prétexte.